Moun ki renmen premye janvye pou soup joumou sèlman. Gade eta ayisyen mezanmi. Who's that? Oh, yo, you happy about the new year's too? Hell no. Oh shit! Oh shit! Boy, I'm here for the soup joumou, you feel me? Haitian for life. Ane chanje, Ayisyen pa janm chanje. Mezanmi oh! Se kiyès? Antre, antre, antre. Yo, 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 sa k pase, sa k pase men? Sa k ap fèt men? M pa tande w menm non men. Gade bèl tenis misye, gade sandal. Yo, ou pa fè m kado men. Oh, hell no! Ane chanje, bon 2019, ou vin lakay mwen vin mande m bagay toujou. Depi ane pase w ap fè sa men, sa se yon lòt ane, chanje men. Ah, bòs la, m pa ba w manti, m ap vin pote soup lakay ou pita. Ane chanje, ou pa janm kite m visye lakay moun. Se tann lè graten ap grate pou al bwè soup lakay moun. Pou gade bèl chanm ou gen, poukisa w pa fè soup lakay ou tou? Ala rès kalamadrid mesye. Sa misye ap fè m konprann la? Oh, vwazen, wi m ap fè wont konsa? Nan premye janvye pa gen vwazen. Ou imilye m poutèt ti tenis. Yo ou jwenn nan pèpè. Epi ou pran monchè, al lakay ou, derespektan. Fout deyò, ale, bye. Lè premye janvye pou konn si w gen zanmi. Gade pwoblèm ayisyen mezanmi. Antre. Yo brother pam vwazen gade yon bòl soup joumou ki nan menw sa wap fè tout soup joumou sa ou pa banm ti kal. Oh hell no! Ayisyen konsa ye, bon jodi premye janvye ou vin visye lakay mwen. Ah vwazen se konsa w reyaji ou chanje lè chak manje m fè m toujou ba ou ladan vwazen. Ah se se joumou ki sa diferan bòs la fout ou deyò bay ale m pa renmen w ale. Lè w pa konn sa premye janvye vle di. Antre. Yo, bòs la pase men. Ah monchè, premye janvye ou nan tablèt ou menn. Kou premye janvye menn. Pou ou menm, kisa premye janvye vle di pou ou? Oh shit! Oh shit! M pa bay manti, m panse fèt soup joumou an, m pa fin konnen non. E pa fèt soup joumou sèlman. Premye janvye se lè n te pran endepandans nou, yo te batay pou nou te jwenn libète paske nou te koloni anba blan fransè. Ok, tounen lakay ou al etidye. Lè w pa vle fete premye janvye. Bon ala de koze. Leve, leve. Bon jodi premye janvye anba dra Ah monchè, sa w ap fè la menn? Ou wè m kouche, sa m bay premye janvye rive m wè. Lè Christophe t ap goumen ak Dessalines la, yo te sonje monchè. Monchè, pa fè m bagay sa tande, ban m dra m.